ki fè pwogram pou mwen, e Bondye k fè pwogram nan. Amèn. Piske se Bondye k fè pwogram nan maten an, vle pa vle fòk mwen te preche isi a. Amèn wi legliz la. Vle pa vle, piske ou se zouti Bondye, e Bondye konnen w la, ou pa ka pa fè travay Bondye. Amèn wi legliz la. Mwen m fou pou Bondye, m pèdi tèt mwen. E depi m antre nan ministè, tout moun konnen m konsa. E m vle mouri konsa tou. Amèn legliz la. Mwen t ap di yè gon sèvant ki vin lakay mwen, m ap pale avèk li, mwen di pi bon m ta renmen mouri nan levanjil, se pandan m ap preche, yon moun fizye m oubyen moun koupe tèt mwen. Mwen kwè pandan moun nan fizye m nan, epi glwa Bondye ap reflete nan lavi mwen, epi lè sa a, m ap di menm jan ak Etyèn, mwen wè Jezi Kris chita adwat Bondye. Amèn legliz la. Pandan w wè se lòm ki kanpe a, men prezans Bondye anvayi m. Amèn legliz la. Pandan w wè se yon moun ki kanpe a, men glwa Bondye kouvri mwen. Ou wè se yon moun. Men poutan prezans Bondye nan lavi m. Amèn wi legliz la. Bondye konnen wi. Se Bondye k fè wi. E Bondye konn lè w ap mouri a wi. Amèn wi. Ou pa di Bondye mèsi isi a, pa gen bal k ap fèt isi ankò. Ou pa di Bondye mèsi isi a, pa gen seremoni k ap fèt ankò. Se yon kote yo te mèt envite m, m pa t ap janm vini non. E m pa t ap janm ret ladan l non. Men gras ak levanjil, levanjil fè m vin la. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Ale di malgre w wè lèzòm enkredil, men Bondye gen pwogram pou lèzòm. E sa k fè, sa k pou mouri ap mouri wi. Sa k pou viv ap viv. Paske Bondye li menm, li gen moun fòk li sove yo kanmenm. Lontan, pastè Ken t Ayiti, lekòl, se jèn. Sa k t ap di l li t ap isi a la? Sa k t ap di m se la m t ap ye tou? Men non! Se pa nou k fè pwogram nan, se Bondye k fè pwogram ni. Amèn wi legliz la. Vle pa vle sa Bondye vle a, se li k pou fèt. Lavi w pa depan de sa moun ap di. Lavi w pa depan de lòm, men lavi w depan de Bondye. E sa k fè m di madanm chache Bondye w met anndan w. Mari chache Bondye w met anndan w. Paske lè twonpèt la sone, youn p ap ka fè anyen pou lòt. Pandan w wè manje ap kwit la, se quelle assurance, je suis sauvé. Amèn legliz la. Pandan mari w ap lapriyè, ou menm tou antre anndan Bondye tou. Amèn wi legliz la. Paske gen bagay se ou menm menm ki pou plen sak ou ak Bondye. E m pa kache di w nan dènyè tan sa ke n ap viv la la. Si w gen ti kras Bondye kenbe l fèm tande. Kenbe l fèm. Bon mwen m manke gen Bondye. Se vle m pa vle Bondye depouye tout pouvwa l li vide sou mwen. Pou m ka gen fòs pou m fè wout la. Gen de lè w santi w dekouraje w pa konn sa pou fè. Ou konn santi w atriste. Men se pa fòt ou se lòm ou ye ou nou kò tankou amèn wi tankou tout moun. Gen de lè w pa fè dega se Bondye k pa pèmèt sa fèt wi. Paske lòm nan men kisa l vle? Bèl machin, bèl kay, vwayaje e sa k bon pou lòm nan epi sa k bon pou ou a se pa li Bondye vle. Men pwoblèm nan. Men pwoblèm anba lèzòm, mwen menm, m pa t ap janm isit ankò. Tout sa m fè pou m vwayaje, m pa kapab. Gade, nan tout peyi a la, tout nèg ki t ansanm avèk mwen, evanjelis, pastè, yo tout sa k Chili ki te mèt legliz, sa k mèt legliz Brezil, gwo tabènak. Li gon sèvitè k pale avèk mwen ki se yon pitit mwen dan lafwa, li di m konsa, Monchè m te dwe antre Brezil pou m te vin preche levanjil Brezil pou sa l wè k ap pase, twòp mètdam nan levanjil. Mwen gen yon sèvitè ki voye yon lèt envitasyon ban mwen pou m vwayaje. Pandan l voye lèt la ban mwen, tout pòt nèt fèmen pou mwen. M pa wè devan, m pa wè dèyè. Men m gon frè mwen, m fèt dèyè l, misye, e li konn travay konstriksyon. M konn gad dèyè kou misye, m wè l plen malad dèyè kou l, siman l leve. Epi, pandan m dòmi, mwen fè yon vizyon. Mwen wè se yon sou pye mango m ye, m ap keyi mango bay misye, epi misye ap pare mango. Lè m fè vizyon, m rele evanjelis Antwàn, mwen di l sa. Li di m genlè se ou k pou ouvri yon pòt pou frè w la wi pou l pase. M di anben pa gen pwoblèm. Yo voye yon lèt ban mwen, m ap ba l lèt la pou l vwayaje sou li. Mwen fè tout sa k depan de mwen, m vin isit la a misye sot kapital, m al lapriyè avèk li. Li dòmi dèyè bò isit lakay sè l la l te dòmi. Epi pou m degaje m, m achte tikè a bay misye pou l antre Chili. Amèn. Li gentan antre madanm. L antre pitit. L achte tè. Bon, mwen menm mwen la. Li rele m, se lè l jou l rele m wi. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Epi mwen menm tout sa m fè m vwayaje m pa ka, m pa kapab. Sa k pi rèd yo voye yon lèt ban mwen ankò. M prepare tout papye m al Pòtoprens m vwayaje. M pa kapab ankò. Epi m di men kisa m ap fè. Te gon misyon k prepare pou Bèlè, m di m pral nan misyon, m fè yon mwa yon sèl soulye nan pye m. Tout nèg ap met vès, tout nèg ap met soulye. M gon sèl grenn soulye nan pye m. M ap mache tout raje nan Pòtoprens avèk li. M al priye jouk etan nan tèt mòn Petyonvil. M dòmi anba tant, m fè prèske 2 mwa anba tant ap dòmi. Priye anba raje. Ki moun ki konn levanjil ou dous ou dous ou pa gen parèy? Ki levanjil ki dous la? Amèn wi. Lè Bondye rele w, fò Bondye kraze w, fòk li mayi moule w, epi pou l menm menm li etabli pouvwa l anndan w. Se sa lèzòm pa konprann nan. Mwen se pat Bondye ki te rele m pou m grandizè te ka tiye m. Men kounye a m pa menm yon fatra. Ou konn sa m di w m pa menm yon fatra? Si m moute tèt mwen, Bondye ka desann mwen. Amèn wi. E sa fè mwen menm, afè moun ap plede dòmi tout tan sou kabann nan, mwen menm se yon bagay mwen pa vle. Gen de lè se atè m vle dòmi mwen. E menm ke m te gen machin tou, m ap achte bisiklèt mwen tou. M ap achte motè mwen pou grandizè pa antre nan tèt mwen. Amèn, amèn wi legliz la. E m ap rive nan yon dimansyon, si bourèt la bon pou achte, m ap achte bourèt la tou. Dekwa pou grandizè, ògèy pa antre nan tèt mwen, paske lòm, depi lòm gen byen, li gen ògèy ki antre nan tèt li, epi lè sa, li vin pa vle fè volonte Bondye ankò. Se sa k pase lòm nan. Depi lòm nan gen yon ti grad, li panse l pa kanmarad pèsòn, li panse l pa sesi, li pa se lòt. Bon, ou pa anyen ditou. Amèn! Ou pa anyen ditou. Depi ou mouri 24 è fin pase, se nan simityè ou pral avè w. E si ou pa kouri, ou pouri sou moun. Se sa lèzòm pa ka konnen sa yo ye a. Mwen m analiz mwen fè, m pa anyen, menm fatra m pa anyen. Fatra a gen valè pase m. Paske fatra a ka rete pou yon ti tan yon kote, mwen menm m pa ka rete depi m mouri. Amèn! Amèn lèzòm! Amèn kretyen! Se sa ke mwen nou bezwen konnen maten an. Se Bondye ki ap etabli lavi nou. Nou pa depan de moun, men nou depan de Bondye. Sa Bondye di w fè, se li pou w fè. Amèn wi legliz la. Kote Bondye voye w, se la pou ale. Paske lavi w pa depan de ou, li depan de Bondye. Se grenn pawòl sa maten an m kenbe. Amèn. Amèn. Si lavi m te depan lezòm, yo te fin avèk mwen deja. Bondye sitèlman konn adrès ou, l konnen w byen, l konn ka près. Ou wè gen kèk kalamite w ap pase paske Bondye vle w pase. Gen kèk tray w ap pase paske Bondye vle w pase tray la tande. Si Bondye pa t vle l konn tout sa pou w fè pou w pa pase nan sa w ap pase a. Oh Bondye granmoun li fè sa sa l vle. Kòman w konprann Bondye pral revele m pou m al lapriyè epi m pa al lapriyè m pran de twa jou m pa ale nan lapriyè a. Epi m ap fè yon evanjelizasyon epi m jwenn yon sèvitè kanpe m li di m Bondye beni w sèvitè m di amèn. Li di m yon moun ki di m konsa l vle w al lapriyè w pa ale, ou pa gen kòb, li di m pou m ba w 500 goud. Epi sèvitè a rale 500 goud la l ban mwen. Sa l ye, Bondye voye m pou m t al lapriyè, m rete m pa al lapriyè, m ap regle afè m. E l rale 500 goud la l ban mwen devan evanjelis Antwàn. Bon poutèt kisa Bondye menm li pa t rale kòb ban mwen? Li konn sa pou l fè wi. E sa k fè? Bondye konn pase w lòd pou bay yon moun yon bagay, ou menm menm w ap di l twò gwo, l twò sesi, l trè so lòt bò. Non! Bondye gen dwa kite w la sou kont yon moun ou ye ou menm. Amèn wi legliz la. Mwen Bondye gen dwa gen m la malgre m ap preche levanjil, men l gen m sou kont yon moun. Amèn wi legliz la. Se sa anpil moun pa ka konprann nan Pastè Kens. E tout tan w pa konprann levanjil la konsa, w ap gen pwoblèm ak Bondye. Evanjelis Antwàn nan yon misyon Ayiti, li di m sèvitè yon vizyon m fè avè w. M di sa w wè? Mwen wè se yon sè k rele sè Enik. M repete non l pase li te mèt nan dèyè kay la la l ap tande, pase nan legliz mwen l mache li te mèt dèyè do m la l ap tande. Li wè sèvant la gen de ti kòb, yon ti kòb ameriken, yon ti kòb dominiken l ap sere. Li di konsa, pou sèvant la bay evanjelis Bernadette ti kòb la pou l peye kay avè l. Mwen menm menm, m di, bon, vizyon sa, e pa mwen k ap esplike sèvant la, se ou k pou esplike l. Epi vrèman vre, yo esplike sèvant la vizyon an. Sèvant la gen de ti kòb vre. Yon ti kòb ameriken, yon ti kòb dominiken l ap met nan kès. Fè l ban m ti kòb la non. Li pa ka ban mwen l. Paske se e lòm nou ye. Amèn wi legliz la. Amèn legliz la. Paske lòm nan li menm, menm li menm, tout sa Bondye vle de li, li menm li pa vle l. Li pa vle l, li vle, se sa l vle, se li l vle fè. Kote l vle ale, se la l vle ale. Ou pa dwe leve w al ba balon si w pa mande Bondye si w mèt ale non. Bon, si yon machin fè aksidan avè w. Si yon machin fè aksidan avè w. Ou pa ka leve menm nan kay ou ye depi w se yon sèvitè Bondye tout bon. Ou pa ka sot nan kay la san w pa mande Bondye direksyon non. Bondye ka plase w nan kay la pou w ede moun ki nan kay la. Ou gen dwa pa ka ede yo nan lajan, men sou jenou w ap ede yo. Amèn wi legliz la. Paske Bondye li menm se yon Bondye ki konn sa w ka fè e l konn sa w pa ka fè. Amèn wi. Kote m rete a tout jwèt mwen fè m soti pastè? M ka soti? Fè m soti non. E yè m di madanm mwen, si Bondye pa di m yon bagay, m ap leve m ranmase tout bagay mwen, m retire kò m. Cheri di non, sèvitè. Poze wi. Bondye beni wi legliz la. Li di poze wi. Poutèt kisa? Kay la se yon kay ki vrèman anjandre ak demon. Pandan m t al priye nan kay la, m te pran 5 sèvitè. E m pral etabli nan kay la, m te pran 5 sèvitè an al ansanm avèk mwen. Pandan m ap fè yon priyè, epi gon yon moun gon altal, yon moun ki gon altal li konstwi anlè tèt mwen, mwen m nan dezyèm etaj. Epi li menm menm li gon altal li konstwi anlè a, pandan m ap fè priyè a 5 sèvitè yo, dyab la manifeste nan tèt li, li sot o ka pou l tire tèt mwen anba. Bay moun bò kote w la lanmen, di lapriyè gen pouvwa ladan l wi. Lapriyè gen pouvwa ladan l. Gade l tire tèt l anba. Bon mwen m pa konn anyen. M se yon moun k ap fè operasyon. Sèlman m ap priye pou m byen. Tankou m ap vin la m priye. Epi m pa konn sa k ap fèt la, men dyab la manifeste nan tèt yon moun. Dyab, li kite dezyèm etaj la, li pase, priyè a moute. Si w te konn lapriyè, Bondye t ap fè gwo bagay deja wi. Amèn wi legliz la. E sa k fè nan sa k ap pase an Ayiti an, pastè yo koupab wi, evanjelis yo koupab, apot yo si koupab, dyak yo koupab wi. Amèn wi legliz la. Bib la di nou vil, si gen yon Jòb, yon Danyèl, yon Noye, vil la pwoteje. Bondye beni nou legliz la. Se sa moun yo pa ka konprann nan. Paske Bondye rele w antanke otorite. Èske w egzèse otorite a? Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Sa k ap pase an Ayiti la, yo tout koupab wi. E si Bondye, m pa konn ki moun Bondye ap sove non. Se Bondye ki konnen ki moun l ap sove ak ki moun li p ap sove. Amèn wi legliz la. Paske yon peyi dyab pran nan men nou. Daprè sa n ap gade la. Amèn. Dyab vle pran peyi a nan men nou. Men Bondye gon fè ble rès anndan peyi a. Sa k pou mouri ap mouri. Epi sa k pou sove ap sove. Bondye beni w. Ou wè si e pou Bondye, isit la ka peri. Epi Bondye gon sèl grenn moun li vle sove. Amèn wi legliz la. Paske Bondye rete bon. Bondye. Mwen di, si gon grenn moun k ap sove, se mwen menm. Si nou tout di l konsa, tout moun pral nan syèl. Amèn, legliz la. M pa gen pwoblèm anndan legliz, nou gen difikilte anndan legliz. Pwoblèm nan se la l ap soti wi. Anndan legliz menm wi, n ap jwenn difikilte a. Men gen moun, poutèt yon moun pa salye l, li vle kite legliz. Amèn! Akòz moun nan li pa konprann tèt li, li vle kite legliz. Anben ou ko wè pwoblèm? Ou poko wè anyen non, sa e jwèt li ye wi. E jwe l ap jwe toujou wi pastè. Se nan jwèt la nou ye, nou poko nan reyalite a non. Mwen menm se youn nan sèvitè k ret sou jenou anpil e sa m fè lakay mwen m ap pran 5 èdtan priye. Amèn. Ou konnen m legliz, mwen priye legliz, lè m rive legliz mwen pran tout tan mwen rete sou jenou mwen. M ap lapriyè sou jenou mwen, paske anndan legliz la fòk gen moun k ap lapriyè. Tankou m vin la, pastè Ken ap fè sa, mwen m dwe sou jenou m ap lapriyè. Amèn. Ou krè legliz ta dwe rele m li di m mwen priye twòp sou jenou m oubyen talon soulye m ba yo pwoblèm lè m priye? Amèn! Kote w ye? Kote w ye? Apa w pa di amèn non. Si w pa gen dimansyon w p ap leve kouri. Ou di m frenk kite sa. Se mwen ki te met tèt mwen nan levanjil, pa gen moun ki te rele m nan levanjil, m ap frenk kite l. Men non! Lè m konn kot Bondye soti avèk mwen, pito tout moun kite legliz mwen, mwen ret anndan legliz la. Lè m konn sa Bondye fè pou mwen, pito tout moun ale, mwen m rete la anndan legliz la. Tankou yon moun ki bezwen moun li pi a legliz, netwaye legliz, moun sa poko janm konn Bondye. Moun ki konn Bondye, se tout sa k pou Bondye dwe met men ladan l. Tankou gen moun k ap di leve men anlè, m p ap di w leve men w anlè. Gon yon bagay ki pou rive w lè w leve men anlè a, ou pa konnen. Amèn wi legliz la. Monchè, legliz ou wè la se yon kote, menm ke w pa t fè anyen lakay ou, men legliz ou pa t dwe pa fè yon bagay ladan l ditou non. Amèn wi legliz la. Ou dwe fè yon bagay legliz la. Paske se lakay Bondye. E Bondye fòk mwen di w sa nan tout bagay ki sou latè, Bondye pa annafè a anyen ak legliz Bondye annafè tande. Menm anndan legliz gen mètdam, gen magouyè, gen tout moun, men Bondye annafè ak legliz. Se legliz l ap vin chèche. Amèn. Mwen m se legliz, ou se legliz. Sèl bagay pou nou konnen, malgre tribilasyon, men nou konn Bondye avèk nou. Ou pa konn sa Jezi Kris te di mesye disip yo? Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Sa w wè a se pa anyen non, gen bagay k ap vin pi rèd toujou. Bondye bay nou legliz la. Gen moun ki wè ti maladi sa a l ap bay tèt li pwoblèm pou li. Non! Si w yon moun gen kowonaviris rele l ban mwen, mwen m ap priye avè l. Amèn. Ah, apa m voye w. Depi w konnen yon moun gen kowona ou mèt rele l ban mwen wi. Si m mouri, m fèk mouri dja. Epi si m sove moun nan, m sove l tou. Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. Amèn se sa moun yo pa ka konprann nan. Lè w gon kòk, fò w mete l nan lagè pou wè si l bon ak si l pa bon. Ou menm maten an m voye w al eseye levanjil ou a pou w konn si w ap sèvi Bondye oubyen w p ap sèvi Bondye vre. Bondye beni w legliz la. Ou pa ka gon kòk pou w pa eseye kòk la pou w konn si l bon. Fò w gade pou w wè si kòk la ka goumen. Amèn wi legliz la. Si lakay ou dyab pa ba w pwoblèm, anben ke dyab frenk ba w pwoblèm pou w sèvi Bondye fidèl. Evanjil. Se sa k pase anpil moun nan. Depi moun nan wè se si dyab, dyab, dyab. Non! Se degaje w pou degaje w pou met bòt nan pye w pou fè levanjil. Nan tan sa pastè nou pa nan priye di moun kite peche. Non! Se sanntifye pou sanntifye lavi w. Pase mwen menm pou yon fi ta renmen pou m kouche l. Ke m mouri fyèl mwen pete kounya. Bon menm madanm mwen gen m pè kouche avèk li pou m ka sanntifye m pa bezwen di w pwofit avèk mwen ankò. Levanjil. Bon mwen te bezwen legliz la. An nan tan sa map viv la pou moun ta pre la pre pou m kite peche. Mwen menm son moun anraje m ye. Sa pa bon. M konn kilè twonpèt la ap sone amèn wi legliz la. Mwen menm son moun tè chemen m ye. An pou moun ta di m kite peche. Non monchè. Bon m di w menm madanm mwen gen gen de lè, lè m pral preche levanjil mwen wè m ka fè 2 semèn, ata 3 semèn pou m ka santifye lavi m. Bagay fi a bon m pa konn sa Bondye gen avèk li. Depi w nan fi wè ta di Bondye pa vle wè w menm. Li pa vle wè w. E depi w wè gason nan fi tou wè ta di Bondye pa vle wè w menm. Amèn wi legliz la. Bondye pa vle wè peche ditou. Bondye beni legliz la. Se sa anpil moun pa ka konprann nan pastè. Ou tande moun yo di m lachè fèb, men lespri byen dispoze. E sa fè mwen si m konnen yon nèg k ap preche w levanjil, m konnen l ap di m wi lachè, lachè, nèg la pastè, l gen mikwo, l ap di m pastè, nèg sa merite pou yo pase yon frèt anba yon sann dife, e pou mete l do touni, ou flanke l kèk kout frèt pou l kite espri sa nan tèt li. Amèn legliz la. Mwen m nan peyi a tout moun konnen m. Se levanjil n ap preche. Amèn legliz la. Levanjil, moun pa bezwen veye m pou di m pral tonbe. M pa gen okenn tonbe, m pa gen kouri m ap kouri. E moun ki kouri k tonbe. M ap mache, m ap veye anwo, m ap veye anba. Amèn legliz la. Pase dyab la pase tout kò, tout kote. Pandan m pral lakay mwen, m sot nan kòlma, m wè yon ti fi dominiken ki nan yon papa. Li rele m, l ap di m. Balon, ciérrame la puerta. Epi mwen menm menm m ap avanse m fèmen pòt la paske m panse yon pwoblèm li genyen. Epi lè l gade m wè l te toutouni, e lè l ap di m pèdon balon. M di pèdon, mwen m pa gen anyen, oke. Amèn wi legliz la. M te mèt wè w toutouni yanm bebe, w ap di m padon, m pa nan kenn padon. Dat moun ap ret toutouni rete kò tounou, zafè kado. Amèn wi legliz la. Kò tounou pa ka fè m tonbe nan peche pou sa non. Bondye beni legliz la. Kò tounou pa fè m tonbe nan peche, anben kriye kò yanm bebe pou wè si m ap tonbe. M ap kouri m kite w a tout kò w la. Amen. Levanjil. M ap kouri m kite w avè l, ki mele m ak kò w kò w. Dat moun ap wè kò. Epi m wè kò a, sèlman m bite m pa tonbe, m vole. Amèn wi legliz la. Amèn. Lachè fèb men lespri byen dispoze. Byen dispoze. Gen bagay ou pa gade twòp. Amèn, legliz la. Se sa legliz k ap bay pwoblèm anndan legliz de nos jours. Ebyen pou pale verite a yo vle pou tiye w. Yo wè w ta dwe mouri deja. E sa k fè gon bann legliz ki fè m envitasyon, m pa chwazi ale. Sa m ka vini an m vini, men sa m pa ka ale a m pa ale. Paske moun anndan legliz, poutèt ou di yon verite yo soti wè w ta dwe koupe tèt ou deja, oubyen w ta dwe mouri deja. Amèn wi legliz la. Ou pa ta dwe vivan deja. Mwen menm tou m nan menm pwoblèm nan tou. M gen pwoblèm pase w. Men yon sèl bagay, Bondye ban m yon verite, èske m ka pa bay li? Amèn legliz la. Gen de lè mwen m pa preche pou bagay ofrann, e pwoblèm mwen pa genyen. M gen pwoblèm pase w wi. Men non! Se Bondye k konn sa l ap fè avèk mwen. Lavi m depan de Bondye. Se sa anpil moun pa ka konprann nan. Anndan levanjil la. Frè m, sè m, zanmi mwen yo, maten an ou se yon moun ki byen tande. Ou pa nenpòt ki. E pa ou sèlman k byen non, tout moun k ap tande levanjil sa nan zòn nan yo byen tou wi. Paske lè levanjil vin preche yon kote, se pa non sèlman pou moun anndan legliz yo, li preche pou moun deyò yo tou. M ap di w yon bagay ki klè. M t al fè yon priyè kay yon sèvant, men tou pre kay yon lòt sèvant. Lòt sèvant, m li pa konvèti non. Pandan m fin priye lakay sèvant la nan demen, sèvant la al dòmi. Li wè son gwo chen ki soti lakay li. Kay yon dam m al priye, m pa al priye kay lòt la non. Li wè yon gwo chen ki kite kay la. Li rele dam nan, li di dam nan, lè mesye sa vini tanpri fè l ban m yon priyè wi. Paske men yon revelasyon m fè. Epi m pa t al priye lakay li non. Ou ka priye yon kote, kote w priye a gen moun ki libere nan zòn nan. Amèn legliz la. Lè Bondye voye yon moun nan zòn, li pa voye l pou yon sèl moun, men li voye l pou tout moun ki nan zòn nan. Amèn wi legliz la. Li gon moun ki gen dwa anbaraje a la. Pandan l tande m ap preche a, l fè yon sèl kout alelouya. Li gon pwoblèm, pwoblèm li an rezoud wi. Epi mwen, mwen t nan pwoblèm pa m nan pi rèd. Ah, ou pa konn levanjil sa a non. Bon, m konn ap preche nan legliz, sèvitè, homme de Dieu. Moun nan pa menm nan kay li, nan menm anndan legliz la, li ranpli nan lòt kay. Amèn! Sa l ye, Bondye, gras Bondye, tout gras Bondye se pou granmè, granmèsi. Mwen sèl bagay, m pa vle Bondye ap itilize mwen, m ap preche levanjil, lè fini m pral nan lanfè ankò. M pa vle bagay sa ditou. Paske Bondye gen dwa ap sèvi avè w apre sa w pral nan lanfè wi. Amèn, amèn, ou pa kwè l? Gon bann nèg la, e sou lib yo ye wi. Lanfè yo siye deja wi, pastè. Yo konnen yo prale menm wi. Men yo pa gen pwoblèm non. Amèn wi. Adore pase yo, preche pase yo. Ou ka li labib avèk nèg sa yo, yo konn tout vèsè. Men vèsè pa vèsè, sa pa fè w pa al nan lanfè pou sa non. Bondye beni w legliz la. Sa m renmen ak Bondye a, Bondye pa janm nan gwo kòlèt ak moun. Wa Ozyas fè 52 ane ap dirije pèp la san kenn pwoblèm. Jou l kite ògèy antre nan tèt li, monchè, li pa pase byen non. Amèn wi. Lavi misye fini mal. 2 Kwonik chapitre 15. Se istwa lè m li istwa a monchè m santi m atriste anpil. Yon nèg fè 52 ane l ap dirije byen. Akoz ke l gen anpil byen, li vin al pran plas sakrifikatè, se wa l ye. E menm jan mwen menm se, sèvitè a di m se evanjelis men m se yon frè. M pa anyen ditou. Kounye a l vin la mwen ògèy antre nan tèt mwen m bezwen pastè. Epi e mwen k bezwen fè priyè. Sa w tande a Bondye gen dwa gade m mal epi l frenk tiye m. Bon amèn legliz la. Amèn legliz la. Anben se konsa Bondye ye wi frè m. Sa w pa pran pou anyen an se li wi ki gen valè devan zye Bondye. Bondye beni w. Moun ou pa pran ka de li a se li menm ki gen valè devan zye bon se Bondye. Paske Bondye renmen tout moun, bon mwen m nan 13 pitit eske mwen Bondye ta renmen? Sèl mwen kap preche levanjil, yon levanjil tray, mizè, tèt chaje. Eskiz. Pandan map priye isit la on lè, frè m yo vin chache m wi nan montay la banda, yo di ou la non vye Bondye tout jounen. Yo vin sou machin yo, sou pasòl yo, mwen denyè pitit nan 13 pitit yo vin chache m. Yo di pou ki wap bay tèt ou pwoblèm mizè, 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 mizè. M di mesye nou pa konn sa kap fèt la nou mèt kite m. Yo ale, yo te pote yon ti monnen mwen, yo ban mwen li, epi yo menm yo sige, yo fè wout yo ale. Amèn! Se lekòl mwen ye. M rete lekòl mwen, m ap pran klas. Amèn wi legliz la. M pa ka lekòl epi m ap kite lekòl la, m al yon lòt kote. Ki kote m prale? Bon, se lekòl mwen ye. Bondye beni w legliz la wi. Gen moun la k dwe retounen lekòl ankò wi. Oh, ti gason, si w sote klas, w ap retounen ankò wi. Bay moun bò kote w la lanmen, di, M ap bat pou m pa sote klas. Gade, lè m fin marye, m wè se nan mwayen de m ale ankò. Anba pye mango. M wè se moun k ap fè lekòl avè m. M rele anmwey. Ale, kisa l ye, karyè m yo m gen pou m pase pi rèd. Ou tande yon nèg fin marye, w ap pase tray tankou sa m pa konnen, mizè tankou sa m pa konnen. Ou fin marye, bèl maryaj fèt. Aprè sa, Pòtoprens ou fè 6 mwa w ap dòmi ka moun. Mwen, yon lè m ta leve, m voye tout bagay yo jete, m kouri kouri m. Amèn wi legliz la. Sa l ye wi, se lekòl ou ye. Bondye beni w legliz la. Ou pran 6 mwa ap dòmi ka moun, moun k ap ba w manje, moun k ap ba w bwè. Anben w a kouri, w ap retounen ankò tande. Lekòl la w ap tounen. Bondye beni w legliz la. Ou pa tande evanjelis Telor konn ap di w li se pitit degouden. Kòman moun ta fè pitit degouden pou l al mete kò l nan gran ran, gran limenna? Bondye beni w legliz la. E sa k fè mwen menm m konn sa m ye. Kote m wè nèg ap pouse kò yo, m met ti kò m tou piti. Amèn wi legliz la. Non monchè, gen plas ou yon moun ye, ou menm e pa plas ou, se kouri pou kouri kite l. Bondye beni w legliz la. Ou pa ka wè yon nèg ap fimen sigarèt li, ayisyen vin isit, tèlman l sou moun, men gwosè bwa sigarèt li nan bouch li. Bon mwen menm tou m mawon bwa sigarèt tou. Si pandan migrasyon ap vini epi tou pran m a bwa sigarèt la. L ap pran w menm men l pap pran mwen menm. Amèn legliz la. Si pandan migrasyon ap vini li jwenn w a yon bwa sèlvès li pral avèk mwen men l pa pral avè m. Pandan mwen menm w ap pran bwa sigarèt ou a sèlvès la m sou de jenou m ap lapriyè. Amèn wi legliz la. Se nan twòp sou moun yo met nan twòp ran, yo mete nan twòp kòl ki pa pou yo epi fè Ayisyen ap tonbe nan de ran. Amèn wi legliz la. Anben mwen m vle wè yon migrasyon vin pranm pou l voye m Ayiti. M nan peyi a ou pa konn sa m ye, ou pa konn si m se yon avoka, ou pa konn ki moun mwen ye. Ou konn kisa m ye nan peyi a pou ta pranm pou ta di m moute machin frekan pèmèt derespektan. L ap pran sa k ap fimen grenn sigarèt oubyen nan sèlvès avèk moun nan. Amèn legliz la. Men mwen ki dwa yon migrasyon m ap sot Ayiti ou pa konn sa m ye. M moute yon machin. On lè m t ap moun m te sot Ayiti m ap vin isit. Yo di m, monchè, w sanble nèg ki travay nan gouvènman peyi a. Ou pa ka konn kote m travay. Alelouya. Bay moun bò kote w la lanmen. Di levanjil ki mete m sou moun konsa. Alelouya. Ah, ti sou moun nan, levanjil mete m sou moun. Mwen m si tèlman sou moun, levanjil la fè m bwòdè. Bon, an lè w mete yon seri de grenn pwa avè l, pastè. Mezanmi, bagay la debye. Bon, lontan se vye bagay ou te konn mete vye zanno. E ba vye pantalon sou mouda. Kounye a w sou moun, ou dòmi ak lè. Epi lè w gade madanm ou prepare ti manje a pou ou, l ap di cheri, èske w ap pran l wi cheri? Ou santi w byen. Amèn wi legliz la. Bay moun bò kote w la lanmen, di antre nan konpayi a maten an. Kounye a e moun k ap karese w pou di w cheri, pran sa, mete l la, ou santi w byen, w alèz. Epi w dòmi kè poze tou pastè. Amèn wi legliz la. Mesye gade yon levanjil ou wè nèg ap rejte, pa vle pran Bondye. Bondye sa dous tankou siwo. Amèn wi legliz la. Bondye fè moun panse avèw. Gade ou pa konn Bondye. Mwen m gen rezon lè map pale gen moun ki konnen m anraje. Non m pa anraje. M konn sa Bondye ka fè. Sot nan misyon Ayiti. Epi m wè moun yo nan tray. Ata valiz la m fè prèske kado tout. Lè m vin lakay la, madanm mwen met de men nan tèt li, li di cheri tout sa w pote a pa m pa wè w vin ak anyen ditou. M di non, m bay yo. Amen. M di m bay yo paske m wè moun yo nan nesesite pase m. Men menm bòs dan tou m te soti m bay li. Amen. Lè m vini, m fè m bay tout. Epi gon sè k rele m, li di m, sèvitè, Bondye mete sou kè mwen pou m fè w kado kèk bagay. Epi lè l di m sa, madanm mwen m di gen yon sè k gen bezwen m wi pou l fè m kado kèk bagay. Madanm mwen di, li p ap ban mwen tou? M di bon, ou pa t al nan misyon. Kounye a pou w ap di wi si l p ap ba ou. Se mwen ki t al nan misyon, se mwen ki bay moun tout sa m pote. Kounye a papa m fè preparasyon pou mwen. Amèn wi legliz la. Pandan m ale kot sèvant la, Sèvant la, m kwè sèvant la ban mwen nenpòt 7 kwayabèt. Bon, pantalon m pa ka konte yo. Sa l ye, ou menm ou chich twòp. Tout sa w genyen se pou ou. Ou manje pou kont ou twòp. Depi w ap manje pou kont ou, ou pa k pataje ak moun, w ap toujou gen pwoblèm. Ou pa ka wè moun nan lari pou bay 50 goud pou jounen ou pa jwenn yon moun ba w yon bagay tande. Bon m voye w, si w gen kòb ou mèt bay yon moun yon bagay pou wè si Bondye p ap kite w konsa. Anpil moun pa kwè nan Bondye sèvitè, men Bondye sa m ap pale avè w la, ou mèt eseye Bondye paske Bondye fidèl. Amen. M kwè e manman Elchera isi al mache pa vre? Grann ni. Grann ni k mache isi a. Manman Elchera Li di m li, pandan l ap lapriyè, li tande yon vwa ap di l, li gon kòb pou l mete yon kote, di l, bay evanjelis Beladen kòb la pou mwen. Epi l ap chèche mwen, li di m li pa janm wè m. Li ta voye mesaj ban mwen, men li di l p ap voye mesaj paske li pa vle moun konn afè l. Pandan m gen pwoblèm sou wout Èlsèlon, m ap vini, epi m ap vin Antrabanda, m ap vin legliz. M kwè e mwen ki t ap preche jou a. Li wè m, li di, Sèvitè, m ap chèche w toupatou. M di, sa k genyen, sè mwen? Li di m, ou konnen pandan m ap lapriyè, mwen wè yon moun ki di m konsa, m gen yon ti kòb m ap sere pou m ba ou ti kòb la. M mande sèvant la, kot ti kòb la? Li di m li nan men l la wi. Epi l tou ban m ti kòb la. Ou pa konn Bondye. Si w te konn Bondye, ou t ap manje grenn yè nan tèt Bondye. Amèn legliz la. Ou pa konn Bondye. E sa k fè lè w ap temwanye, w ap pale de Bondye devan moun ki pa konn Bondye, yo sot anraje pou yo touye w. M p ap di dechennen, m ap di anraje tou. Paske Ayisyen gen de lè l rete l anraje. Bondye beni w legliz la. Maten an ou bezwen konnen kilès moun ki Bondye. Lavi w pa depan de ou men l depan de Bondye. Ou pa ka di m ou gen Bondye, tout jounen w ap pale de Bondye, ou pa fè okenn esè a Bondye sa. Non, ou dwe di Bondye jodi a mwen menm tou, dat yo ap di m ou la, m bezwen konn si w la vre. Bondye beni w legliz la. Bondye renmen nou frè m, sè m, zanmi mwen yo. Se yon san ki te koule. Gad jan w poze w lakay ou men Bondye voye pawòl ba ou maten an. Ou alèz pase m wi. Amèn wi. Ou alèz pase m mwen menm k ap pale avè w la la. Lè ok, lè yo mete w travay a yon timoun, kilès moun ki pi bon? Timoun nan. Timoun nan k pi bon. Wi. E, e, manti, èske timoun nan k pi bon? Wi. Ah, kòt sa moun yo pa ka reponn mwen. Lè yo ba w travay ak yon timoun, kilès moun ki pi bon? Timoun nan. Anben maten an se ou k pi bon pase m tande. Paske mwen m vle pa vle fò m ba w sèvis kanmenm. Bon, Bondye beni w legliz la. M pa ka pa ba w sèvis, fòk mwen ba w sèvis kanmenm. An fè pòz ou pa pran. Men fòk m ba w sèvis kanmenm wi. Bon mesye Bondye a si tèlman se yon Bondye m pa ka konprann. Mwen m nan lari mwen m ap mache, m fin sou jenou m fin priye, epi mwen m santi pou m mache, epi m wè yon jèn gason k ap kouri dèyè m. Li di m lapè avè w men sèvitè. M di amèn. Li di m m vle konvèti. Sa poko menm gen 3 mwa. M kwè sa 2 mwa. Li di m vle konvèti. M di sa k pase w vle konvèti konsa? Li di m monchè sa k fè m vle konvèti, mwen wè mond la pa gen anyen ladan l, epi m jèn gason, si m pa konvèti m wè lavi m va pase mal. M di w fon bèl analiz. Li di m ou mèt ban m Jezi a nan lari a. M di non m p ap ba w li nan lari a. Ou mèt ann al lakay mwen. Epi m a ba w Jezi a lakay mwen. Pastè l mache dèyè m. Sot isi a rive ki peyi? Li rive nan zòn jouk nan kafou anwa. Epi l al lakay mwen. M al ba l Jezi a wi. Lè w fini l di m mèsi wi sèvitè. Sa k fè m al moute l kay mwen dekwa si l ta peye. Sa m ap pale avè w la la, gen moun k ap tande pawòl Bondye k ap fè estera. Anben si w pa sèvi Bondye, Bondye gen lòt moun k ap sèvi l wi. Bondye beni w wi. Bondye gen lòt moun k ap sèvi l. Bondye gen lòt moun. Bon mwen m pa vle Bondye ranplase m mwen menm. Pastè bay moun bò kote w la lanmen di m pa vle Bondye ranplase m. Li ka ranplase w wi. Mwen m pè pou Bondye pa ranplase m. Paske Bondye gen moun e l pa janm manke moun tou. Amèn wi. Pandan ou menm w ap fè frekan ou di w p ap preche levanjil, Bondye gen moun li prepare lontan. Oh Bondye menm, menm moun ki nan mòg yo l ap fè w ba yon mesaj kanmenm wi. Amèn wi. Sa vle di nan konpayi kay Bondye pa janm manke moun. Amèn legliz la. E sa k fè malè a yon sèvitè k ap pouse tèt li. Yon sèvant k ap pouse tèt li. Enben Bondye ap ranplase w tande. Di Bondye chak jou kite m nan ti plas kote w mete m nan tande. Amèn. Bondye beni nou legliz la. Amèn. Pa anyen ditou. Pandan m wè moun ap pouse tèt li, dayè m se ayisyen m ye pou tray m wè ayisyen ap pase sou latè. Gen de lè m ap panse m di Bondye, èske nasyon sa w pa konnen m? Amèn wi. M konn ap poze tèt mwen kesyon, m di Bondye ou genlè pa konnen nou. Pou sa m wè ayisyen ap pase. Nou pase Chili yo pa vle wè nou. Nou rantre Ozetazini yo pa vle wè nou. Nou vin Sendomeng menm yo pa vle wè nou. Bon sa nou fè menm nap peye. Amèn legliz la. A vle di pastè bon mwen si m ayisyen epa Bondye k relem kisa m tap fè. Bon se Bondye k fèm sou moun. Amèn wi legliz la. Bondye beni w legliz la. Si gon pwoblèm ki pase nan peyi a la wap kouri san pye w pa touche tè. Sa li ye ou panse yo ka tiye w. Amèn legliz la. A vle di nan peyi konsa ou dwe mache sou 13 pou w pa pile 14. Paske ou gen dwa pa fè yon bagay se ou menm menm ki peye sa w fè a. Amèn legliz la. E tande m tande moun nan deran. Lè m konn levanjil, depi m wè yon kan moun, mwen kouri rapid m kite yo. Pastè, m pa vle gon bagay ki pase, lè w fini pou yo pran m tou. Amèn wi. M kouri, pastè. Bon, m pa ka al nan prizon. E kouri m kouri. Ou menm malè avè w ki wè moun epi w kouri. Bon, menm yon batay ou wè la, si w pa kouri al separe moun, yo konprann nan. Pase malè a konn mal, se ou menm li pran. Bondye beni w legliz la. Monchè gon sèvitè, pandan zanmi ap pase konsa, gen de k ap bwè yo tire yon boutèy, monchè boutèy la li pran li fann tèt li de bò. Amèn! Tande frè m, sè m, zanmi m. Maten an lavi w pa depan de lòm, men l depan de Bondye, tande. Mwen pa t gon mesaj mwen prepare, se pandan sèvant la m toujou l ap li a epi m jwenn grenn pawòl la pou m pataje avèk ou. Maten an konn ki moun ou ye tande. Ou pa nenpòt moun. Pa kite moun ranse avè w. Amèn legliz la. Depi w gen Bondye w gen tout bagay. Si w wè mari w poko vin a la repantans, priye pou li tande. L ap vini kanmenm. Di Bondye pa kite m mouri nan sa m ye a. E Bondye p ap kite w mouri. Amèn legliz la. M gon sè k ap temwanye, kouzin mwen, l ap viv Pwovo, l ap temwanye. Gen nenpòt 11 ou 12 zan marye a mari l. Mari a pa janm repanti. Men li menm li la sou jenou l, l ap lapriyè. L ap bay mari a sèvis. M gen tout mesaj yo la. E l voye foto mari a ban mwen tou. Alelouya. L ap bay mari l sèvis, li pa bezwen konnen, l ap lapriyè pou li. Chak jou. M di w de 12 an yo gen pitit ansanm, gwo pitit. Ou konnen avandyè sèvitè a di, monchè pou jan m wè w trate m, m ap pran Bondye a wi. Amen. E pa kò manke fè travay ou fè moun pa vin a la repantans ou gen delè. Amèn wi legliz la. Ou konn mesye a vini l wè l konvèti, sèvitè. Ou wè vès li sou li kounya. Fò ta di w nèg ki gen 10 an, 15 an nan levanjil. Mari a, madanm nan gen anpil tan avèk li, jan ke l trate mesye a, men mesye a pran Kris la vre. Bondye beni w wi legliz la. Bondye beni w maten an legliz la. Sa vle di ke gen bagay, gen travay ou dwe fè. Epi pou mennen moun nan a la repantans. E pa rete la, l ap joure avè w, ou menm w ap joure tou. Epi w sot legliz, mesye a byen move, ou menm ou move tou. Amèn wi. Gen sèvant konsa wi, isi a nou di Bondye mèsi pa genyen. Men gen kote yo la wi. Move pase yo pa genyen non. E kòk yo ye wi. Bondye beni w legliz la. Men gon seri de kòk ti gason. Lè w rete kòk so ti gason, si w ret bò kote yo w ap wè ki kòk yo ye. Bondye beni w legliz la. Gon seri de kòk frè m. Men rete kote yo pou n arete pou wè si kòk so konvèti. Yon grenn pawòl sèlman yo di yo kraze peyi a. Bondye beni w legliz la. Yo kraze peyi a ti gason. Yon grenn pawòl sèlman. Epi yo gon travay yo ap fè pou Bondye. Ou genlè konnen pastè Ken sèlman k ap travay nan zòn nan, w ap travay tou wi. Ou nan konpayi a tou wi. Bondye beni w legliz la. Mwen m se travay pa m mwen fè maten, ou menm ou dwe fè travay pa w la tou wi. Bondye beni w legliz la. Oh, moun ki nan zòn nan la, ou dwe envite yo vin legliz wi. Sa w fè a Bondye wè sa w fè a. Bondye beni w legliz la. Bon, yon seri de medam menm ki pa menm konn pale menm non sans, lè nou di sa, lè yo rete, ou wè mesye, gason wè la, ou ka voye l Ayiti, li pa konn ki lè l ale. Men fò w konnen pou voye l Ayiti a. Malgre gen gason kodong tou, men gen gason w ap voye l Ayiti, Babalon, lè li rive Babalon, l ap mande ki lè m rive. E l wè l wè l Babalon. Amèn wi legliz la. Men fò w gen pawòl. Amèn wi legliz la. E pa mwen k ap montre w pawòl, fò w gen pawòl. Amèn legliz la. Ou bezwen m ba w poul, m p ap ba w. Se ou k pou degaje w met pawòl anndan w. Swa pou grate l anba pla pye nèg la pou l vin legliz. Amèn legliz la. A yo ap vini. Ou poko grate l. Gen kote w grate pla pye a, l ap vini, l ap kouri. Amen e priye Bondye, di Bondye men tout sa m fè, misye pa vle repanti, si e pa li k sou wout mwen fè l ale. Ou on priyè m baw, Bondye beni w legliz la. M rive la se ima gon sèvant ki di m monchè mesye a twò move pou mwen. Li ret anfas sè Magi a. M di kisa w vle? Li di mwen vle konvèti. Men nèg la pa vle. M di ok, m ap priye pou w, si pou l ale, li pou ale, si pou ou menm ou ret nan levanjil w ap rete. An verite Dye, 10 jou pa pase nèg la vole l al fè wout li men sèvant la legliz kounye a e batize l pral batize. Amèn wi legliz la! Amèn wi legliz la! Bondye beni w legliz la! E sa w bezwen fè a, depi yo pa li sou wout ou Bondye ap voye l ale. E fò w sove. E twòp moun ki vin sou wout nou, nou pran yo, nou di se Bondye ki ban nou revelasyon. Men yo pa pou nou. Amèn wi legliz la. Ou di se Bondye ki te wè w, ou te ap moute yon mòn avè l epi l ap moute tou. Ok. Se ou menm ki fè revelasyon men pa t Bondye ki te voye w al pran l. Kounye a wa degaje w. Amèn wi legliz la. Oh wè l bwòdè l ap moute yon ti mòn avè w, nou sanble. Lè l frenk ou dyagwas twòp, gentan konnen mòn ou t ap moute. Bondye beni w legliz la. Gon seri de Gen nèg ki si tèlman brigan, lè l flanke w yon souflèt, w ap mande Bondye sa w fè, w ap peye. Amèn wi legliz la. Se lè twa kat dan rache. Kounye a w ap di revelasyon m te fè a, se pa t vre non, se te yon fo revelasyon. Bondye beni wi legliz la. Oh, gen maryaj nèg fin fè pastè. Li pa pase 15 jou, 20 jou, sèl ligne de miel fi a viv byen wi. Mezanmi oh Bondye papa, sèl ligne de miel pou fi viv byen. Aprè ligne de miel la, nèg la k al achte lwil li, nèg la k al achte magi l, nèg la k al achte poul li, nèg la k al achte tout afè l. Amèn wi legliz la. Li al achte tout bagay. Li gen nèg menm ki kontwole tout bagay e konn konbyen bagay ou met nan dife tou. Amèn wi legliz la. Ah, moun anndan legliz ki konsa wi. M pran jan mesaj sa nan peyi a non, yo leve dèyè mwen. Paske yo donm tankou sa m pa konnen. Ou pa ka di m ou gason, ou donm, ou konn tout bagay. Ou anndan kay la, ou pa mete fi a fè anyen. Kou lè dòmi an vini, epi ou menm ou ranje kò w anba dra, w ap di che, che, pa, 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 pa. Mwen m mande kilè w te gen pitit sa. Amèn wi, kisa? Ou kite l met pwa sou dife li menm. Ou kite l lave li menm. Ou kite l pase mòp li menm. Epi kou solèy kouche. Man, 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 mande kote m gen pitit sa. M pa gen pitit. Amèn legliz la. Amèn wi legliz la. Kou solèy kouche ou tande man, man, man. Sa li ye menm tan ki nan kò moun nan. Amèn wi legliz la. Li kite w fè tout travay pou kont ou, kou solèy kouche l ap rele w manman, manman, manman. Al chèche manman w Ayiti. Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. Amèn legliz la. Bon men gad nan levanjil. Lè pou bagay la chanje nan men nou. Amèn legliz la. Ou pa ka di m ou gon madanm tout lè li k ap fè tout travay nan kay la. Ou pa ede l fè anyen ditou. Kè w pa janm fè w mal. Li lave, li kase rad la, li fè tout nèt, epi kè w pa janm fè w mal. Monchè, ou pa moun, tande. Ou pa moun, ou se yon rès moun, men ou pa moun. Moun ki moun, l ap travay tou. Amèn legliz la. Pandan madanm nan ap fè manje a, amèn wi legliz la. Mwen m pa nan okenn afè gason di m pa konn fè anyen. Ou ka fè tout bagay. Pandan madanm nan ap met dlo a sou dife, ou menm w ap kale bannann. Ou mèt tande, m tande moun di konsa, wi e fi k pou fè tout bagay. Wi men, ou wè pandan m sot preche la, m gentan met rad mwen nan dlo rapid m lave afè. Men m pa met ka sispann mwen sou okenn moun. Sou kont Bondye m ye. Si w pa vle lave l, mwen m lave l lontan, m pase afè m lontan. Epi m ede w fè manje lontan, di a tout moun manje, tout bagay fini. Amèn wi legliz la. Bondye beni w legliz la. Se sa moun yo bezwen konnen. Ou pa marye pou moun esklav ou pou esklav okenn moun. Nou marye pou nou youn ede. Ede lòt. Se sa k ap bay pwoblèm nan tout fwaye pastè. Li k ap bay pwoblèm. Nèg la konnen madanm ki ka fè tout bagay. Ou kwè lè w ede l nan bagay la w manje pi rapid. Bondye beni w legliz la. Lè w ede l ou manje pi rapid. Mwen men devan madanm mwen m ta renmen l la pou m preche. Alò mwen m pa preche yon bagay m pa ka viv mwen menm. Sa m ap preche a se pou m viv li. Amèn legliz la. Se sa k pase nan bann legliz ayisyen. Yo di w Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, lakay yo an dong pase sa m pa konnen. Anndan lakay yo youn ap tiye lòt. Epi syèl syèl, legliz kòmanse lakay ou epi y ap vin kòmanse legliz la. Amèn wi legliz la. Tout tan legliz la pa konsa, pa gen legliz vre. Se la moun yo bezwen konnen dimansyon levanjil la. Ou pa marye okenn moun pou l esklav ou. Ou menm tou w la pou esklav li tou. Amèn legliz la. Nou youn ede lòt. Pandan l ap lave a, li fin lave ou menm ou pa t lave, men kase rad yo menm. Mete yon kote. Mwen m gen djòb pa m madanm mwen ban mwen se kase rad. Depi wè l fin lave met tout rad sou kabann, mwen m l ap tann mwen pou m vin kase yo mwen menm. Mwen di Bondye beni w legliz la. Li p ap manyen bagay ki rele kase rad la, li kite tout tou kont mwen mwen menm. Ou menm ou dwe rive lakay ou pou di madanm ou m bezwen pou ban m yon djòb. Ay pa ka amèn. Ah, ou dwe rive lakay ou di madanm mwen monchè, jodi a m bezwen pou ban m yon djòb tande. Mesye yo m ta renmen yo la. Ah, amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. Non, se konsa levanjil la dwe preche. E dimansyon sa. Youn ede lòt. Nan tout sa n ap fè. Epi w ap wè si levanjil la pa prale byen. Amèn legliz la. Levanjil la prale byen. Madanm pa bezwen rale zòrèy ou. M tande moun gen telefòn li met kòd sou li pou madanm pa wè. Bon mezanmi gadon dega. Kòman ou ta met kòd sou telefòn ou pou madanm pa wè? Madanm nan dwe wè tout bagay nèt wi. Apa mwen menm pou m ta met kòd sou telefòn pou m rann ou telefòn sèvis sa? Non, mwen, mesaj ou voye ban mwen, ou ka voye l bay madanm mwen. Amèn. Amèn, legliz la. Non, youn ka tande sa lòt ap di. Amèn wi, legliz la. Ou pa gen yon ka di m sou kote epi madanm mwen pa ka di l. Non. E sa k fè tout pitit mwen gen nan lafwa, yo tout konn madanm mwen, m pa gen pwoblèm ak sa, yo konnen m se yon moun ki cool, yon moun ki vag mwen ye tou. Moun konsa pa veye m tou, yon savann mwen ye. Amèn, legliz la. Amèn. Se konsa. Nou bezwen levanjil la nan men nou. Maten an, frè m, sè m, zanmi m yo. Pa konte sou moun, men konte sou bon. Si se pa Bondye k bati lavi w, ou t ap gentan mouri deja. Tranbleman de tè t ap gentan tiye w Ayiti deja. Lavi w t ap gentan fini deja. Pa okipe moun k ap sèvi Bondye tèt anba, men ou menm ou konnen w ap sèvi Bondye byen. Amèn. Si twonpèt la sone la, mwen m fò m konnen m se yon moun k ap sove. Dja m fini. Afè moun di si w ap sove a, non. Depi m antre nan levanjil, m antre ak yon karaktè. M te di Bondye, jou w wè m ta bo yon fi ki e pa madanm mwen pou pete fyèl mwen. M rete fidèl ak Bondye, l tande sa, de 12 an m gen mikwo nan men m ap preche levanjil. Atake m marye. Y ap marye m fini. Kounye a pase m ta pran fi sou madanm mwen ke Bondye tiye m kote m ap pale avè w la. Li te mèt pa janm ban m fi sou latè pou mwen menm ap sèvi Bondye fidèl. Se dimansyon levanjil sa moun yo bezwen pastè. E pou w sèvi Bondye. W ap di m wi lachè fèb. Non! Yo fè blasfème levanjil twòp. E sa k fè gon bann kote antre bann dam pa vin preche ankò la. Pa vin nan pèdi tan nan bagay moun ap fè kòve. Amèn! Pa nan bagay moun ap fè kòve. Pastè ret fidèl. Predikatè ret fidèl. Dyak ret fidèl. Bondye beni. E konsa levanjil la dwe preche. E lè w preche l konsa, nèg la wè w ta dwe mouri. Non! Se karaktè w pou chanje pou fè levanjil. Maten an, m kontan pou m t ansanm avèk nou maten an. Tande frè m, sè m. Zanmi mwen yo. Mwen pa plis pase w. E m kwè w plis pase m mwen menm. Paske se mwen k ap ba w sèvis la, w chita chita w alèz. Ah, si ta gen yon pwoblèm la, se mwen ki gen pwoblèm nan. Men m pa bay pwoblèm mwen yo anyen regle pou mwen. Se pa mwen ki fè lavi a. Lavi a deranje l, m kite l fè wout li. Tout sa m fè pou m pase, m pa kapab. Mwen m kanpe mwen, m pa gen anyen m ap chèche. Bondye konn sa l a fè avè m. Amèn legliz la. M leve, m pa fou, m p ap kouri, m p ap rele, m p ap bay tèt mwen pwoblèm. Sèlman m konnen depi m leve Bondye konnen gen m konnen m la. Depi Bondye konnen m la, epi m fè Bondye konfyans, w a wè si Bondye p ap pase ansanm avè m. Amèn legliz la. Se sa nou bezwen. Gen moun ki pa dakò soufri menm. Li pa dakò soufri. Li pa dakò soufri. Mwen m sa m pase isit nan peyi a la, yo fèmen pòt sou mwen, yo mete m deyò nan kay. Nan peyi a, m dòmi atè, m dòmi anlè, m dòmi anba. Men m reziye m. Amèn! Sa vle di m se yon nèg ki pase tray. Nou menm nou pa gen temwanyaj nou menm. Men mwen m genyen mwen menm. Amèn! Anvan m vin a la repantans, m mache kay tout bòkò nan peyi a. Nan peyi Sendomeng m ap mache chache kay Molèno, ay Boca Chica, ay tout peyi a, ay Santa Lucie, ay chèche dyab. Epi dyab pa ka fè anyen pou mwen. Ou konn tande yon nèg al kay bòkò, jouk isit la m peye machin, m al Boca Chica, m al kay bòkò, m t ap travay nan yon bagay touris, kou m vini de mesye yo kanpe m nan travay la. M dòmi kay bòkò a epi lè m vini menm yo kanpe m. M ap chèche toujou. Bay kay Molèno. Lè m dòmi, m dòmi. Mwen wè se yon pèsonaj, se yon mòn m ap moute. Epi m wè gen de moun ansanm avèk mwen k ap moute mòn nan ansanm avèk mwen, yo pa ka moute mòn nan. Men m wè yon gwo kòlmad nan mitan mòn nan. Epi m wè yon pèsonaj tou de blan ki kanpe. Li di mwen se Jezi de Nazarèt. Se mwen pou sèvi. Depi lè sa m jete mouchwa wouj mwen te genyen an. M jete fi bay bòlèt m pa bezwen konnen yo. Epi depi lè a m ap sèvi Bondye fidèl. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Pou mwen menm, tout fanmi m te mèt mouri nèt, pa gen anyen pou fè m mache kay dyab. E tout moun sou latè te mèt mouri, mwen m gen kapasite pou Bondye ban mwen, m antere tout. E pa mwen k kreye lèzòm, se Bondye k kreye yo, se Bondye k konn sa l pral fè avè w. Amèn legliz la. Non, se sa. Depi w gen konviksyon ap rive frè m, sè m, zanmi m, maten an. Mwen kontan pou m t ansanm avèk ou. Bondye fè gwo bagay pou nou. Bondye soti lwen avèk nou. E l konn sa n ap pase. Li konn mizè. Kowonaviris anpil moun mouri deja. Gon bann moun o Brezil. E fèmen yo fèmen peyi ankò. Pastè pa ka preche o Brezil nan moman sa la. Yo pa kapab. Paske twòp moun ap mouri. Chak jou, li gon kouzen m ki doktè o Brezil. Li di yo antere 1200, 1300 moun chak jou nan peyi. Ou menm ou la w ap viv toujou. Èske Ayisyen pi bon pase tout moun? Ayisyen ta dwe fè louwanj pou Bondye, men pase sa yo youn ret batay youn ak lòt. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Yo ta dwe rele anmwey, di Bondye mèsi. Nou menm ki nwa, nou pa konn enpòtans lavi nou. E sa k fè nou pran lavi nou, nou konnen nenpòt moun nou ye. Nou pa nenpòt moun nan. Ou wè moun ki nwa yo, Bondye met yon bagay nan yo. E pa nenpòt bagay li ye. Mwen wè moun ki nwa, y ap fè tèt yo tounen moun wouj. Anben w pa konn valè tèt ou tande frè m sè m. Bondye beni w maten an. Moun nan nwa pastè l douko tèt li, li fè tèt li tounen moun ki wouj. Retire li. Li retire nwa a. Nan Jeremi 13, vèsè 23, li di piga moun po nwa yo chanje koulè yo. A se Bondye konnen yo t ap chanje. Amèn. Nou mèt pran vèsè a pou nou li l pou nou wè e pa mwen ki. Jeremi 13, vèsè 23. Li di piga moun po nwa yo chanje koulè. Li vèsè a pou mwen silvouplè, pou yo pa di e mwen ki di l. Li l pou mwen. Paske Bondye konnen se yon pwofesi ki tonbe sou lèzòm. Men mwen menm di Bondye mèsi li pa tonbe sou mwen. E si m ta gon madanm tou m wè l blanch tankou koton, monchè, m ap mande kote l jwenn a blanch sa. Amèn wi legliz la. Monchè lè m marye, ou konnen Pòtoprens se yon kote k fè moun wouj wi, pa menm jan avèk isit la non. Dlo Pòtoprens la fè moun bèl anpil. Lè m fin marye, m kite madanm mwen, m fè nenpòt 2 mwa isit, m antre Pòtoprens. Lè m antre m wè l grimèl blan tankou koton. M kouri, m di m pa konprann ou non. Oh, bon m marye m pa t wè w koulè sa, m wè w blanch konsa. Li di m non, anndan m rete cheri, e sa k fè m konsa. Epi vrèman vre se sa k fè sa. Si w rele sou kò madanm ou, l ap korije w wi. Amèn wi legliz la. Ou pa ka wè madanm ou ap mache toutouni pou w apresye l k ap mache toutouni an tou non. Amèn legliz la. Nèg la wè madanm nan ap mache ak bout jip, li dakò, li pran plèzi l nan sa. Se anndan kay ou ye, ou kay lè moun anndan kay ou ka ret konsa. Amèn wi. Lè w kay moute kabann ou ka ret konsa. Bondye beni w legliz la. M sonje, madanm mwen ansanm avèk mwen, li met yon rad sou li, men li pa t long, men li pa t twò kout tou. Li di m, cheri, nou gen yon kote nou ta prale. Epi nou prale. M kite l moute moto l la byen moute. Nou rive jouk sou pon Igwe a. M di chofè a, kase tèt moto l la tounen mwen, tande. Lè l prepare, m a sot avè l. Amèn wi legliz la. Epi lè m rive lakay la m di moute kabann nan kouche mwen tande. Ou pa ka di m w ap soti ak yon lide epi pou w pa gade kisa ou mete, ou mete bagay lè w chita, ou bezwen sèvyèt pou kouvri pye w. E pa lakay ou soti? Amèn wi legliz la. Non monchè, prepare w depi lakay ou paske w konn kote w prale. Bondye beni w legliz la. Se sa l ye. Ou bezwen gen levanjil sa. Grenn vèsè a sa m di a e pa sa? Ou pa konn moun ki jwenn li? Li mwen non. E la m pral fini wi. Moun po nwa pa ka chanje koulè po yo. Moun po nwa pa ka chanje koulè po yo. Pou moun pa di frè Bernard k ap di. Leyopa pa ka wete takte nwa ki sou kò li yo. Leyopa pa ka wetire takte nwa ki sou po li yo. Konsa tou, nou menm ki fin gen labitid fè sa ki mal, nou pa ka fè sa ki byen. Ou mèt chita pitit fi. Kiyès ou konnen ki leyopa? Ou wè albinos yo, moun sa yo blanch tankou sa m pa konnen, epi gon ti tak nwa nwa k nan kò yo, yo pa ka chanje l. Menm yo te met krèm sa yo te ye, e Bondye k fè yo konsa menm. Amèn wi legliz la. A vle di ou te mèt ap chanje koulè w blanch tankou sa m pa konnen. Non monchè gon solèy ki pou tonbe sou ou lè w gade w monchè koulè a vole li kite peyi a. Amèn wi legliz la. Koulè a vole li kite peyi a. Ou te mèt ap mache w blanch tankou koton. E sa k fè anndan legliz kote m ye a m wè yon bann moun ou te wè yo nwa ou lè w gade w wè yo blanch tankou m pa konn si se nan foun yo dòmi. Amèn wi legliz la. Ou wè yo blanch tankou sa m pa konnen tèlman yo soumoun. Amèn wi. Yo vin nan peyi blan, yo bezwen tounen blan tou. Amèn wi legliz la. Ou pa blan, vle pa vle se ayisyen w ye, tèt ou grenn kanmenm, ti zòrèy ou piti kanmenm. Amèn legliz la. Ret ak ti zòrèy ou konsa, ret ak tèt ou konsa, ret ak bouda w konsa, tout kò w dwe ret kote konsa. Amèn legliz la. Ba yo mwen, ban mwen tou. Men mwen menm ladann tou. Se pou m veye kò m tou. Amèn legliz la. Se sa nou bezwen. Gade frè m, sè m, zanmi m. Maten an Bondye voye pawòl li ba ou. Lavi w pa depan de moun men l depan de Bondye. Si e pa.